k ap vin nan meeting. Hey! Wey! Yo mwen se n balo cheri. Taksi m ye? Non cheri, ou pa taksi. On limouzin ou ye. Kòman ou ye menm cheri? Sa k ap pran la menm? Mwen anfòm, mwen. Depi lè w ap vin nan cheri, ou gentan nan may mwen ye bebe. Kijan renmen fèt menm? Oh. Hein, ou ka esplike m? Renmen an cheri, ban m di w, fò m te wè w epi pou m te pale ansanm avè w, m esplike w sa mwen santi pou ou a cheri. Renmen an se pa yon bagay ki difisil li ye non bebe. Men se fè respè tande. Kote madanm ou? Bay madanm cheri, wè ti nèg vole, ti blòdè resan. Nou pa janm gen madanm nou menm. Nou lè nou kanpe bò lari a la nou toujou di nou pa gen madanm. M a la rechèch cheri, m a la rechèch, bay madanm bebe. Sa w ap chache konsa? Fanm, yon bèl moun tankou w cheri nan lari a k ap mache konsa. Ou kite madanm ou lakay avèk tèt mare pou n dèyè fanm, bèl fanm k ap pase. Moun tankou m vle gen cheri. Mesye fè respè tande. Waw. Cheri ou pa ban m non, ou ta di m kòman w rele bebe. Tout sa pou m di w tou Sendy. Sendy? Enben ok Sendy. Waw. Kèt mesye. M di ti nèg la m rele Sendy poutan m pa rele Sendy. M ba l fo non. Dèfwa ou konn jwenn yon bon moun ou kite l ale jwenn chans ou. Lè w vin an kontak moun sa w di moun nan konsa ke ou rele Sendy apre sa vin konnen ou pa rele Sendy. Ou pa panse nan manti m ansanm avèk. Oh! Princess! Wouch! Sa w gen fout pou ale konsa? Bouke avè bagay la sa. Jodi a la, pwofesè sa m pa di se pou moun li vini. Se pa ti nòt yo bay mwen. Chak jou vye laptop sou do. M fatige twòp. Sa w di m la, chanbyen sèl ane sa w manke cheri w fini. Ban m tounen la rete. A inivèsite a. Hey! Kòman nou ye konsa nou menm gason ayisyen? Ou pa ka pale? Sa m konprann. Ou sezi? E pa kounye a ou fèk ap koze ansanm avèk mwen. Ou fèk sot di m konsa ke ou pa gen madanm. Kòman nou menm gason ayisyen ye konsa? Vire tèt ou m pale avè w. Anhan kisa? Gade m, gade menm. Oh, men zen. Ban m di w ti pawòl. Espre nou fè menm? Kanpe bò lari a koze ansanm avèk fi, aprè sa, di nou pa gen madanm epi m gade m wè madanm nou nan bra l. Ban m di w, se dènye fwa w ap jwenn yon fanm nan lari pou w rele l, ou kanpe l sou wout li, w ap fè l pale, aprè sa ou kenbe madanm ou nan bra l. Enben mwen, ou p ap jwenn sa ankò tande, m p ap. Pale madanm. Oh, enben, ou t ap kase ponyèt mwen? Ou konnen w pa konn sa jèn nonm sa vin fè m nan lari? Ou pa gen madanm. Bravo, bravo, bravo. Ou menm pat konn sa. Ou pa gen madanm? Mwen depi jodi a si m pa gen mari tande. Vagabon. E sa menm. E non, kisa m konn non?